Nan gwo chèf nan peyi a. Donk, fò nou sispann ipokrizi a. Moman an vini pou ke misyon sa ke nou te genyen pou fè eleksyon sa yo, pou nou restitye rezilta. E lè chanjman an va fèt, n a gad tout moun nan zye ki te panse ke vi nou p ap miyò yo, n a di yo, Pa ranse avè n! Etan done ke moun fou pa janm ret nan kay, se nan lari yo rete. Donk, yo mèt ret nan lari, ou renmen moun fou nan kay. Moun Petyonvil, men nouvo mè nou yo. Dominique Saint-Roch, Alexandra Roumain et Eddy Dieudonné. Nouvèl Télé Ginen, san kòmantè, san voye monte, gade jan l ye a. Est-ce que ça dérange? Quand une mairesse veut structurer, organiser sa commune, la sécurité devient incontournable. Quand un chef de la police reste attaché à la mission constitutionnelle d'une institution régalienne, quand il veut marquer son passage par le beau, le bien, le vrai, la sécurité devient encore incontournable. Quand ces deux volontés comprennent la nécessité d'avoir la sécurité, la résultante la plus parfaite de leur entente est l'existence d'un lieu de police. Et s'il faut un jour pour célébrer l'événement, c'est bien le moment présent. Et c'est ce moment que nous vivons ensemble, mesdames et messieurs, comme un présent à l'occasion des fêtes de fin d'année. Merci, Madame la mairesse. Vous m'avez aidé à vous aider. Vous avez aidé la PNH à être utile à la population de Tabarre. Que cette communion et cette communication entre le peuple et sa police s'entretiennent et aillent au-delà des conjonctures et des individus pour se pérenniser à travers les institutions. Depuis 1995, jour après jour, la police nationale d'Haïti se construit, se consolide par la formation de ses membres et se renforce à travers la consolidation des structures existantes et la création de nouvelles si le besoin se fait sentir. La commune de Tabarre a connu une croissance démographique exponentielle pour une superficie de 24 kilomètres carrés. Mais l'éloignement de structures de sécurité existantes donne toute sa pertinence à la cérémonie d'aujourd'hui. Commerçants, entrepreneurs et population de Tabarre, je vous demande de vous approprier de votre police pour contribuer efficacement à l'instauration d'un climat de confiance et de dialogue. Et c'est seulement ensemble que dans le cadre d'une synergie d'action et de réflexion que vous pourrez aider à un développement harmonieux de sécurité communautaire, car dans la sécurité assurée, aucune activité humaine ne peut prospérer. La Police nationale d'Haïti s'apprête à mettre en œuvre le concept sécurité de proximité, laquelle démarche donnera naissance à une politique de proximité qui doit permettre à la police communautaire de s'adapter pour répondre à la délinquance de masse et qui doit favoriser des relations qualitatives entre l'institution policière et les populations. La création de commissariat de police de Tabarre contribuera sans nul doute à renforcer considérablement le niveau de sécurité de la commune. Dès lors, comment ne pas donner satisfaction aux populations des 26 quartiers de Tabarre qui, dans leur légitime apparition, demandent à cor et à cri à plus de sécurité et de tranquillité en réclamant l'implantation dans leur localité des points fixes de police? On y arrivera étape par étape. Protéger et servir, se deviz lapolis la. Lapolis la pa vin touye moun. Lapolis la vin mete lòd. Se vre sosyete a gen de marginal ladan, gen de moun objektif yo se fè dezòd. Men piga pèsonn, piga pèsonn vin fè manifestasyon devan komisarya la lè lapolis ap met lòd. Kòm se yon komisarya polis, sa vle di nan zòn sa kawotchou pa ka boule la ankò. Piga pèsonn panse lè gon komisarya polis la, y ap kite kawotchou boule nenpòt kote nan zòn nan. Paske lapolis la la avan tou pou mete lòd. Se byen daplodi polisye yo, men sonje lè lòd ap mete, gen anpil moun ki pral fache, gen anpil moun ki pral boule. Men lè lapolis ap aji, se Leta k ap aji. Jodi a, Leta nan Taba ranfòse. Paske bra polisye a, nou te bezwen l. Taba pa kote nou ye a la. Gon gwo bout nan Taba ki rele Kwadèmisyon. Komisarya Kazo a, sou komisarya Kazo a, direktè depatmantal la sot di l, li trè fèb. E li fèb vre. Donk jodi a si gen komisarya la, sa vle di gon tretman ki pral gen sou komisarya Kazo a. Gen de zòn nan pou nan Taba, pa egzanp bò pon Taba, gen anpil dezòd ki fèt la. Se yon lòt gwo mòso li ye nan Taba tou. Nan zòn Twiti anwo a, se yon lòt gwo mòso li ye nan Taba. Donk travay lapolis la pa pral piti nan zòn nan. Au moment pour elle de prendre son investiture à la Croix des Bouquets, elle a eu à répéter que dans un temps relativement court, elle prendra le destin de cette commune en main et elle aura à doter la commune de Tabarre d'un commissariat. Et aujourd'hui, on est passé de la parole aux actes. Magistrat, encore une fois, je tiens à vous présenter publiquement mes félicitations. Monsieur le directeur général de la police nationale d'Haïti, il m'est cher en ce matin le privilège de vous présenter également mes félicitations. Parce que sans votre présence et votre participation active, aujourd'hui, on ne verra pas la présence de ce commissariat, lors même que la mairesse et ses assesseurs avaient la volonté de bien vouloir doter un commissariat de cette trempe en la commune de Tabarre. La nature et le hasard font bien les choses. Isit la, lè m te piti, paske se la m grandi, se la kòd lonbrik mwen mare. Lè m te piti, se la choukèt lawouze a te rete, ke yo te rele Brenus nan katye a. Se li ki te konn met anpil lòd nan katye a. Katye sa n ap gade a, moun enkoni pa t ka sikile ladan l. Lè w enkoni ap sikile, nenpòt moun nan katye a arete w pou inconnu du quartier. Donk, se yon katye ki te gen anpil lòd. Anpil dezòd fèt, anpil moun vini san okenn kontwòl. Ak sa ki fèt la maten an montre m genyen 2 moun ki met tèt yo ansanm de antite ki met tèt yo ansanm pou yo remete lòd nan Taba. Nou genyen lapolis, nou genyen lameri. Li te lè, li te tan pou ke lameri kapab kontwole popilasyon n, majistra e depite, mèsi anpil. Se vre, jodi a nan peyi Dayiti, se kote gen pi gwo envestisman k fèt. Taba se pi gwo komin, mwen di l kareman. Se pa an kantite moun, men an kantite envestisman. E Taba se yon komin ki te ka sèvi de modèl. Se la n gen ayewopò, pa vre? Se pa la n gen ayewopò? Men se la tout antre sòti yo fèt. Taba pa t gen pwoblèm tè, pa t janm gen pwoblèm tè lè m te piti. Paske se te 4, 5 fanmi ki te gen tout tè yo nan Taba. Epi briskman, Taba tounen yon kote. Komisè, mèsi anpil. M wè ou vle asime responsabilite w. E m espere ke n ap kòmanse pa delimite Taba. Taba pa gon bon delimitasyon, mezanmi. Nou pa konn ki bò k sou Kwadèboukè, ki bò k sou Pòtoprens, ki bò k sou Petyonvil. Li pa nòmal. Mwen espere ke tout moun ki la a pral mete tèt ansanm. Bèl panèl sa m gen la jodi a, m pa ta renmen sèlman se yon panèl ki vini pou n inogire. Men m ta renmen se panèl, se yon patè ki pare pou y akonpanye majistra, pou y akonpanye lapolis, pou nou met tèt nou ansanm pou n fè ke modèl sa m te reve nan vi m la kòm sitwayen, modèl sa mwen wè li tounen yon reyalite. La police nationale, en ce sens, a été créée il y a plus de 21 ans pour remplir certaines des fonctions régaliennes de l'État dans le service de sécurité publique, service de protection de vie et de biens, et j'en passe. La PNH, dans le souci de mieux servir les 150 000 Tabarois et Tabaroises, implante ce nouveau commissariat grâce au leadership et dynamisme du directeur général de la police nationale, du conseil municipal de Tabarre, présidé par la mairesse Nice Simon et de nos partenaires, notamment ANL de l'ambassade américaine qui soutient la PNH dans tous ses compartiments. Aujourd'hui, justice est faite, car élevée au rang de commune depuis 2002, Tabarre fut la seule des 20 communes du département de l'Ouest qui n'ait pas eu de commissariat de police. Aprè evenman ki te pase lan mwa desanm ki sot pase la, kote ke divès manifestan te kraze divès vit machin, mwen m te jije bon, ansanm avèk pastè Philippe Delien, pou nou te kapab kontakte kèk zanmi nou gen Ozetazini, pou nou wè ki jan de èd ke nou pral bay moun sa yo, pou vit yo ki te kraze, pou machin yo manifestan yo te defèt. Lè nou te fin met tèt nou ansanm etanke 2 adjwen nan meri Taba, Ebyen pastè Philippe Delien te asepte antre nan lojik lan pou nou wè kòman nou kapab ede divès moun. Swadizan te gen ti machann manifestan yo te kraze zafè yo. Yo te vin kote mwen avèk pastè Philippe, nou te ba yo lamen fòt. Men jodi a nou pran responsablite kote nou gen plizyè chofè. Nou te fè yo vin enskri anndan meri an, yon fason pou mwen menm avèk majistra Philippe kòman nou pral ba moun sa yo lebra. E se sa ki make konferans de près sa a, pou m moutre ki travay ke nou menm n ap fè. Men tansèlman nou voye yon gran salitasyon espesyal pou minis de la jistis la ki se mesye Camille Edouard Junior avèk direktè lapolis lan mesye Michel-Ange Gédéon ki yo menm te pran tout mezi de prekosyon pou yo te kapab mete lapolis nan lari a pou sa pa ta rive pi grav nan kapital ayisyèn nan. E se rezon sa jodi a la, Ebyen majistra Philippe li menm li pral ba nou plis presizyon de travay sa ke n ap fè an ment fwa ke nou toujou gen yon seri de moun ki viktim nan kominote a, nou menm nou toujou prè pou nou kapab bay lamen fòt jiskavan ke nou kapab remèt anvlòp sa yo, kote ke nou gen yon gran pèsonaj ki li menm ap travay de konsè, nou kapab di ki se sponsò nou, ki li menm a chak fwa ke nou gen yon pwoblèm, nou rele Ozetazini, avèk madam Chrisnette Saint Georges, ke tout moun konnen, ki li menm ba nou bakòp tou, pou nou kapab reyisi sa n ap fè jodi a la. Donk nou se 2 asesè e ke nou travay de komen akò e nou toujou ap fè efò tou pou nou ale pi prè popilasyon an. Sa pèmèt ke chak fwa genyen yon bagay ki pase kote ti pèp la viktim, yo toujou efòse yo pou rejwenn nou, pou ekspoze, eksplike nou sa k pase e pou nou wè nou menm kijan nou kapab pote lamen fòt ansanm avèk yo. Donk se nan optik sa a e ke de moun, de frè, de sitwayen ayisyen, ebyen m ta ka di yo te jwenn yo t ap eksplike nou kòman yo pase move moman, ebyen nan yon seri de manifestasyon e ke manifestan yo te kraze vit machin yo e anpil nan yo, machin ki pa t pou yo, se te machin ke yo lwe, machin ke yo prete. Donk yo te twouve yo nan yon sitiyasyon difisil pou ke yo menm yo te kapab repare machin sa yo avèk pwòp fon yo. Nou menm, pandan ke nou pa genyen de mwayen vrèman nou menm ki disponib, men nou toujou gen de zanmi ke n ap. Ane sa a, e ke Pati Repibliken Ayisyen li fè lonè pou li kapab envite ansanm de zanmi, patizan, senpatizan e kowòdonatè nasyono, depatmanto e komino nan espas sa a. Nòmalman, mwen se pwofesè Toussaint Gentilhomme ki se sekretè jeneral pati sa a e ke nan moman sa a, République forte et participative axée sur la moralité, la loi et la justice. Promouvoir la démocratie en Haïti. Travailler prioritairement à l'émancipation de l'agriculture en Haïti. Promouvoir un développement durable axé sur la décentralisation et l'autonomie des communes et des sections communales. Promouvoir l'intégration de la jeunesse et de la gent féminine dans les institutions de l'État. 10. Promouvoir une seule éducation de qualité pour tout un peuple. 11. Travailler à l'émergence et au développement d'une santé pour tous. 12. Promouvoir le partage des biens et des richesses entre les classes. Pandan 5 an nou an, nou pral batay pou nou pèmèt ke dwa moun respekte. Moun ki nan prizon yo, nou pral genyen dè avoka ki pral asiste yo, se yon pwogram dasistans legal. Gon bann moun, pa egzanp, nou gen dè zòn la, chik ap manje pye moun. Men moun sa yo gen dwa pou yo jwenn sante. Nou gentan mete Nou gentan mete kanpe yon rezo dè enfimyè ki pral nan vil de pwovens yo, nan zòn ki pli difisil sa yo, pou al akonpanye moun yo nan domèn sante. Tankou w ap gade medam sa w wè k ap fime la yo, se dè enfimyè ki nan rezo a. Medam ou wè ki te dekoro yo, se dè medam ki nan rezo enfimyè yo. Sa vle di ke nou gentan ap travay nan kesyon dwa moun tou. Men pou n ale pi lwen nan kesyon dwa moun nan, pou nou montre w ke se yon bagay ki bokou pli konkrè, Nou pral lanse talè la a, ansanm avèk la présidente de l'organisation droits humains, ce qu'on appelle la ligne rouge oubyen téléphone rouge. Se yon nimewo telefòn ke ou pral rele nan kèlkeswa lè ou genyen pwoblèm lan pou w sèlman denonse l epi w ap jwenn yon moun ki reponn ou e k ap akonpanye w tou nan pwoblèm ke w genyen an. Menm jan Ozetazini yo pale de 911, ebyen nou pral gen 911 pa nou an Ayiti. Pa nou an, li menm li pa 911, Malgre nou an negosyasyon avèk Conatel pou nou jwenn yon nimewo ki pli fasil, ki tèmine an 2 chif, men nou genyen nimewo nou an ki se 28 14 68 68. 28 14 68 68, c'est le numéro ke moun ka rele à n'importe quelle heure ou anonse pwoblèm oubyen w denonse pwoblèm ou an e w ap jwenn yon moun ki akonpanye w. Si w gen pwoblèm de vyolans seksyèl, vyolans fizik, oubyen yon moun ki vòlè byen w, ki vòlè tè w, ki vòlè nenpòt, ki fè nenpòt bagay, ou rele, n ap ba w avoka. Se sa nou rele kore dwa moun. Sa rantre nan kenkena a. Mentnan nou pale nan kenkena a tou, nou pale de ti machann, kore ti machann. Ti machann, nou pral a tout moun, ti machann ki nan anndan pati repibliken, ki manm pati repibliken, ki ap fè komès. Mesye moto yo, nou gon anndan pou kenkena a, sa e gentan ba w 2 pwen. Twazyèm pwen an se mesye moto yo, motosiklèt. Nou gade ke nou di jodi a mesye motosiklèt yo, yo se yon kansè paske yo se sous de ensekirite. Anndan pati repibliken nou reflechi, nou di okontrè, mesye moto sa yo pa yon sous densekirite, men yo plito yon sous de revni pou la sosyete ayisyèn. Paske nou fè yon resansman, nou wè gen pli de 600 mil motosiklèt. 600 mil motosiklèt se 600 mil sous de revni, nou gon pwojè ke nou pral fè pou yo, e m tou di w pwojè a, pwojè a ap lanse apati de mwa de janvye, ki se kisa? Mesye motosiklèt yo, nou pral pèmèt ke si y ale avèk motosiklèt la, si yo fon aksidan nan lari, Nou pran yo, nou mennen yo ka doktè, y ap rele nou, menm enfimyè nou yo, n ap gen yon anbilans k ap travay pou sa. Si yo mouri, nou fè antèman yo. Si yo sezi moto yo, n ap remèt yo moto a. Dakò? E si yo arete yo mal, n ap ba yo avoka pou ki al defann yo. Katriyèm pwen an, se ke nou reyalize ke gade konbyen medam jodi a la a ki pase nan chanm lan nan eleksyon an, on grenn. Byen di, poko fin bay rezilta definitif, m pa ka fin twò pale twòp. Pa gon grenn fanm. Si n ap gade chanm lan. Enben, nou gon pwogram pote tèt yo kòm moun ki gen potansyèl, ki gen kapasite pou yo ka fè politik, pou yo reprezante nan nenpòt kèl enstans oubyen nan nenpòt kèl antite, m te ka di politik. Senkyèm pwen an, sèke nou nan fanm, sa nou rele fanm ansent. Mezanmi, trè souvan.